Jan kòmandan an chèf polis la, mesye André Jonas Vladimir, Paraison, te anonse l, PNH la pase nan mòd ofansif sou kòmandman pa li a, pandan y ap mete baliz nan tout zòn estratejik pou anpeche bandi 100 fwa ni lwa okipe plis espas. Nan dinamik sa a, soti 5, 6 a 7 fevriye 2026 la, direksyon depatmantal polis Sidès la resevwa yon deplwaman 150 polisye ki sòti nan 35 yèm pwomosyon Polis Nasyonal la, nan kad pwogram P 4000 la, nan objektif pou ranfòse sekirite nan tout depatman Sidès la. Nouvo polisye sa yo te akeyi pa komisè divizyonè Magalie Belleneau, direktris depatmantal polis Sidès la, ki te akonpanye ak manm kòmandman li yo. Deja mwen deja di nou byenveni e nou menm n ap fè tout sa nou konnen pou nou ba nou pwodui, pou nou akeyi nou, epi pou nou mete nou o travay, epi espè e ranchi an ke ajan polis la e CPG nan lapolis lan, tout sa pou avanse. Gen SDG la, gen chèf kabinè a, gen kapab nan komisarya Jakmèl la, m ap kite le swen pou yo chak ka di yon mo de byenveni nan enstitisyon an, espesyalman nan seksyon depatmantal la kote nou pral travay. Deplwaman sa a antre nan kad estrateji PNH la ki vize konbat ensekirite, garanti lòd piblik epi pwoteje lavi ak byen popilasyon an atravè tout depatman an. Nan dinamik sa a, polisye 35 èm pwomosyon PNH la deja kòmanse asire prezans aktif sou teren an, sitou nan plizyè pwen estratejik nan vil Jakmèl, tankou Kafou Ramò, Avni Barranquilla, Kafou Sòpiti, Avni Lalibète ak anpil lòt zòn ki ap resevwa aktivite kanaval nasyonal. Deplwaman sa a pèmèt tou PNH la ranfòse dispozitif sekirite ki deja an plas pou akonpanye aktivite kiltirèl ak popilè yo nan Sidès. Objektif pou asire yon bon jan dewoulman nan lòd, disiplin ak trankilite. Jan kòmandan an chèf polis nasyonal la te deja anonse l, depatman Sidès ap resevwa plizyè materyèl lojistik, pami yo plizyè motosiklèt pou patwouy ak 2 machin blende ki deja rive nan vil Jakmèl samdi 7 fevriye 2026 pou ranfòse kapasite operasyonèl PNH la epi asire sekirite tout depatman Sidès la. Lapolis Nasyonal Dayiti kontinye mete aksan sou yon apwòch kote li di Polis Nasyonal la p ap dòmi pou manm popilasyon an ka dòmi, kote polisye yo ap travay nan respè, pwofesyonaliz ak efikasite nan objektif pou konstwi yon klima.